Se depi lontan ras blan pa vle wè ras moun nwa. Rete sou videyo sa, pa pase l san w pa gade l. Jodi a mwen pral esplike nou istwa George Stinney, pi jèn kondane a mò nan peyi Lèzetazini. Non pa m se Vilcin Chrisler, sou kont TikTok sa nou pale de relijyon, agrikilti, istwa. Si w renmen jan de kontni sa yo pa ezite abòne, pataje, like videyo sa. Byen rapid n ap antre nan sijè videyo a. An 1944, yon ti jèn gason ki te gen sèlman 14 lane te kondane a mò pa elektwokisyon. George Stinney se yon ti gason nwa ameriken, jan m te di l lan, ki gen 14 ane. Yo mete l nan prizon, yo akize l, yo di li vyole 2 tifi blan e bat yo jiskaske yo mouri. Nan yon pwosè ki ap pran sèlman 2 zè de tan, ebyen George Stinney pral jwenn lanmò li sou yon chèz elektrik. Yo te bay misye yon avoka, ou konnen Ozetazini depi w pa gen kòb pou peye avoka, yo ba w youn pou plede pou ou gratis. Ebyen, avoka sa se te yon blan, misye pa rele okenn temwen pou vin temwanye an favè piti a. Se kòmsi George te pran nan yon konplo. Sèl prèv yo te genyen pou yo te akize George, se paske li te avwe li te wè 2 tifi yo pase ale nan forè a pral keyi flè sovaj. Apre kèlke tan yo jwenn 2 tifi blan yo nan yon twou vizaj kase, rad dechire. Sa sèlman te sifi pou akize Jòj. Dram sa te pase nan yon ti vil yo te rele Alkoulou, se yon ti vil ki sitiye l an Kawolin di Sid. Ebyen jan m te di l nan kòmansman, ti gason nwa a pral kondane a mò. Yo te asepte paran n wè l yon sèl fwa. Tandiske nan dènye jou egzekisyon Jòj la, pastè legliz li an fè tout jounen ansanm avè l pou l fè l konfese de yon krim li pa komèt. Malgre tout frè ak sè Jòj yo avwe ke Jòj pase tout rès aprèmidi avè yo nan jou yo ta pral touye tifi yo, sa pa t enterese lapolis, koz depi w nwa ou koupab, paske se blan k ap jije w. Poukisa mwen rakonte nou istwa sa? Sa mwen vle tout moun nwa ki pral gade videyo sa konprann. Sa mwen vle moutre nou, menm si ta gen yon paradi ki egziste, pa panse moun blan sa yo ta pral pote swadizan levanjil lan ba nou. Yo t ap kenbe l pou kò yo. Jan mwen te di l deja nan yon videyo ke mwen te fè, bon nou pa fè blan anyen poutèt po nou nwa yo rayi nou. Yo di w ou s on ras ki enferyè pa rapò avè yo. Nou pa remake tout imaj yo prezante ba nou kòm Jezi yo se son de moun blan yo ye? E imaj yo prezante ba nou kòm Satan ledyab yo, se son de imaj ki gen de kreyati nwa ladan yo? Bon brèf, mwen rive nan fen videyo a. Mwen fè yon gwoup WhatsApp kote nou pale de relijyon, agrikilti, istwa ladann. Si w ta renmen entegre l, prive m sou TikTok. M ap kontan reponn mesaj nou. E anplis pa bliye al abòne avè m sou YouTube. Klike sou pwofil TikTok la, n ap wè logo YouTube lan, klike sou li, l ap mennen nou sou chanèl YouTube lan. Like videyo sa si w te renmen l, m ale n ap retwouve m nan yon lòt videyo.